mwen, se nan Mak chapitre 10, n ap li apati de vèsè 46 jisko vèsè 53, a la glwa de Dye. Ou menm ki gen Bib, ouvri Bib ou ansanm avèk mwen pandan ke m ap fè lekti sa pou a la glwa de Dye. Ann fè yon ti kanpe avè m pandan ke n ap fè lekti sa. Mak chapitre 10, vèsè 46 jisko vèsè 53, a la glwa de Dye. Ils arrivèrent à Jéricho, et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples, une assez grande foule, une assez grande foule, le fils de Bartimée, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth, et il se mit à crier, Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il criait beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, Appelez-le. Ils appelèrent l'aveugle en lui disant, Prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et se levant d'un bond, vint vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit, Que veux-tu que je fasse? Rabboni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. Et Jésus dit, Va, ta foi t'a sauvé. Aussitôt il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. Bondye beni w, mèt chita. Maten an, nou ta renmen fè yon ti pale de pasaj sa. Ta renmen fè yon ti pale de Bartimée. Bartimée, le fils de Timée. Daprè sa teyolojyen yo anseye, yo di Timée nan sosyete jwif la, se te youn ki te pli pòv nan sosyete l t ap viv la. Men, yo di l vin fè ti gason sa l rele Batime, daprè sa yo di, yo di li fèt avèg. E lè Batime kòmanse grandi, li lage Batime bò chemen Jeriko a. Batime avèg, mandyan, e paran li pa gen ase de opòtinite pou ke li ta pran swen li. Men, daprè anpil tewolojyen, yo di Batime pase anviwon 40 tan bò wout Jeriko a. Èske w la avè m legliz la? Men, lòske nou pèse pasaj la, nou jwenn tout sa ki fèt gen yon rezon. E rezon an pral eksplike la gloire de Dieu. Èske w la avè m legliz la? Youn nan rezon maten an, tit mesaj nou ta renmen pataje avè w, n ap di w pran kouraj. Bondye beni w. Ou ta poze m kesyon maten, ou ta di m poukisa m oblije pran kouraj? M t ap tou senpleman di w paske Jezi la. Ou genlè pa la avè m maten an. M ta renmen w ede m preche pou n ka fini pi rapid. Paske Jezi, li la. Se rezon sa a nou di w pran kouraj. Anpil dèfwa, gen moun ki konn gen swa moun mouri lakay yo, yo gen antèman, yo gen fineray. Epi gen moun k ap di sè m kouraj, sè m kondoleyans. Epi sa fini, sa fini la, yo pa ka fè anyen ankò. Men Batime ki te bò wout Jeriko a, Bib la di yon bon lè Batime tande yon bri li pa konn abitye tande, yon bri ki ineksplikab. Li tande gon foul k ap pase. Epi Batime poze kesyon pou l di, Kiyès sa a k ap pase la a? Yo di l se Jezi de Nazarèt k ap pase. Sanmtil ke Batime te gen konesans deja de nonm sa a. Èske w la avè m legliz la? Lè l tande ebyen se Jezi de Nazarèt k ap pase, ebyen Batime tonbe kriye, Jezi de Nazarèt, gen pitye pou mwen. Bondye beni w legliz la. Gen nan sitiyasyon ke w ye, mo pitye a w pa ka pa repete l. Paske malgre tout moun gen dwa di, Jezi vin sove m, vin fè tèl bagay pou mwen. Men, Batime sonje tout tan l pase bò wout Jeriko a. Li sonje nan ki fanmi ke l sòti, ebyen Batime di, Jezi de Nazarèt gen pitye pou mwen. Èske w la menm legliz la? Bib la di lè Batime kriye, piske foul la, yo gen konesans kiyès ki paran Batime, kot Batime sòti, yo di Batime, fèmen bouch ou. Paske nonm sa k ap pase la, li pa kanmarad ou. Ou pa ka rele nonm sa k ap pase la. Èske w la avè m legliz la? Li di Batime, kite nou swiv nonm sa, kite n fè wout nou, ou menm rete bò chemen an. Se mandyan w ye, se avèg ou ye, rete nan pozisyon w. M mal konprann se sa foul la vle eksplike. Èske w la avè m legliz la? Men Batime nan entèlijans li, Batime nan sajès li, Batime pa pran nan presyon foul la. Èske w la avè m legliz la? Gen anpil dèfwa nou menm ki la, nou pa pwogrese, nou pa fè pwogrè paske foul la bare nou. Nou tande sa foul la ap di, nou tande opinyon yo, epi nou rete nan yon ti kwen, nou pa avanse. Batime di, non, m p ap rete la.